Monchè men, Sa k pase? Gon pakèt seri de bagay k ap rive nan lavi men. Si se pa ou k pou met tèt ou deyò, li p ap bon pou ou menm. Men kisa l ye konsa menm? Ou konn Lady m te renmen avè a. An palan de Kati? Egzakteman. Ou wè prèske m chita nan sal la, ou wè pou kò m ye baz. Sa vle di m pa nan, majorite nan nèg yo anndan e trèt yo ye menm. E manzè son pa bon tou bro. Sa k pase? Sa k pase mesye? Se m k pral ba w patizan. Gon bagay ki rive m lòtrejou menm. Lè m te soti nan kou an menm. Si se pa Bondye patnè pa m, m p ap ba w manti, m pa konn kote m te ye non, m pa konn kote m t ap ye jodi an. Kòman Bondye nan kisa? Di w si se pa t Bondye patnè pa m, m pa t konn kote m t ap ye baz. M pa konprann kòman Bondye a. Monchè, se chak jou m leve m di Bondye mèsi patnè m. Bagay nèg yo se yon kesyon de Bondye. Bondye kisa? Kisa Bondye pral itil nou mesye? Se mwen k pou di w patnè m kote Bondye pran m zanmi. A di si m pa di w, ou p ap konnen baz. Oh, pale non, ki bò l pran w? M tande se w pale de Bondye. Bondye kisa? Ou konn Jeff. Se patnè k pi soumoun nan sal la. Ok, mwen, Yeah. Lòtrejou men, kareman men, m wè manzè poste avè. Kati? Non monchè, avè Jeff menm. Ah, ok, manzè epi poste a Jeff. Sa fè m mal anpil bro. Tankou poste nan ki sans? Ap pale oubyen? Pito, kòmsi menm jan w ploge a patnè m, pa gen anyen ki pral di m ke de moun sa yo pa ansanm bro. Sa vle di la manzè ap twonpe w avè Jeff? Egzakteman monchè. E sa fè m. Epi jan l eksplike m nan, l pa eksplike m konsa. Ah, li p ap janm di w menn. Li p ap janm di w non patnè m. Li di m se pou l ap pale avè l, epi w fache, tout bagay. Non monchè, m pa ka wè yon moun, enben, si toutfwa ke li vin parèt la, l wè m ap pale avè w tou, li pa ka panse yon bagay non, paske. Men kisa k te pase? Li fin pale avè w, m pa konn si avè w l fin pale epi l vini, m tande l ap di w Jamesly, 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 sa k te pase? Se mwen k pral ba w zanmi. M ap fin ba w istwa, istwa a e mwen k ap di w li patnè m. Tout tan m ap mande l kote w, m wè l ap pale anpil, m mande l kibò, aprè sa, ah, aprè sa l fè m kouri, paske m pa wè poukisa l fè m kouri, yon vye bagay ki kanpe, yon bagay m te ka fout yon sèl kout bwa m jete l, li kouri, li fè m kouri. Patnè m kite m di w patnè. Sa vle di m wè manzè poste menm. M parèt sou li bagay sa, m di bon, Kati sa w ap fè la? Ou panse l ta etire kò l tankou se mennaj li bagay sa, l ta gon ti krentif pou mwen? Li ploge pi mal. M oblije fè kòlè patnè m. M oblije lèse kou an men. E mwen k te voye l kote w, e mwen k te voye l kote w. M te di pou l al pale avè w. Bon a tout sa l pa t menm vle pale. Tout sa m t ap di l li pa t menm vle tande, mennaj mwen k te pale avè l, ki te fè l ale. Sa vle di men yon ti kadè lè m gade mwen manzè dèyè m nan l rele m bagay sa yo. L ap pale bagay menm. Ou panse l ta desann li? Oh èske sa m wè l t ap fè avè Jeff sesi sela bon. M di non, ou pa sipoze pale konsa papa. Gon jan pou jere bagay yo menn. M wè je m te menm se pa moun k ap di m. Monchè m oblije pale manzè fè moral li menm. E yon 15, 20 minit pase zanmi m. Oh oh lè m gade m pa wè si m monte si m desann patnè m non. Ou te sou oubyen? Kòman ou pa wè si w monte si w desann nan? Woy non forè. La fin di m ou te rive, sa misye ap di la li menm? Sa vle di m konnen w pa nan blag. Mesye, pa kesyon de blag la, kisa w te genyen? M konnen w deja. Kòman ou pa konn kote w ye? Ou te sou? Ou te sou? Sa vle di m prè wè, m pa ba w manti, wè lè m nan forè a, m pa wè si m fè isi, si m fè lòt bò patnè m. E ou t al lachas? Gras Bondye zanmi m. Ale kote w te avèk gras Bondye, tout bagay sa yo se yon kesyon de Bondye. Kot Bondye sa a? Patnè m si se pa t Bondye m pa t konn kote m t ap ye zanmi. Bravo, bravo. Fò m fè karaktè w avè bagay Bondye. Enben m pa ba w manti, si se pa. Ok mesye, wi. E vre? M pa prete. A ben baz, ou pap janm jwenn yon fanm konsa ankò non. E sak fè avan yè menn? Depi se twonpe fi ap twonpe m patnè m, m pa ladann. Ah, e pa vre man, ou pap janm jwenn yon fanm. Ou wè sak fè avan yè medam, medam yo te manke ap fouye nan menm tou, e pou ye menn lwa papa m te moute m, e bagay sa yo m tap regle ki fè medam sa yo. Sa vle di, paske m di w kòmsi m pa wè kote m ye, m disparèt la. Eben ou pa ka vin pale de Bondye, woy gade, m di w medam sa yo te manke ap fouye nan menm tou, m pa konn sa m ta pral di lakay yo non frè. Kòman sa? Se pa bagay lwa papa m ki te moute m la, m tap pran pòz bagay epi m kwè medam sa yo tap ap fouye nan menm. Monchè, bagay wap di m nan la zanmi m, li pa enterese m non baz. Pase men, m pa ka gon fi mèt la, m gentan konnen se ou menm sèl mwen genyen, epi kounye a ou pral nan twonpe m. Sa vle di pou m rete menn. Sa vle di mwen ou t ap rete. Men sa k pou di w se twonpe l twonpe w. L ka pale a yon moun men e pa pou sa pou w reyaji mal non. E pa vre mesye. Gade, fon minit eseye mete w nan plas mwen. Epi wa di m sa k pase menm. Ah, e pa vre non. Eseye mete w nan plas mwen, w ap wè sa m santi w ap konprann mèt la. Ah. Eh men medam yo wi. Non, m pa dwe de manzè kounya non papa. M poze m, m poze m, m poze baz. Wè m nan sal la, m poze m cool baz. Eh manzè ap bay dan. Ah. Dan pa yon chen. Ou t ale kite m? E pa pale m t ale che wè Anis m ap pale de a la. Kounya la ou pral fè jan m ta fè la, m pa janm pa sou do fanm. Kòman sou do fanm nan cheri poukisa w di sa la? Men ou di vini fè la ou menm. E ou pa di bonswa Kati? Kiyès mwen di bonswa? Zanmi, nou fin pale men. Bon sa bagay sa di la, yon relasyon di m non. E ou pa di bonswa Kati? Ki relasyon ou t pale m nan? Yow, m gentan pa sou manzè bro. E pa vre non men, e pa vre men. Ay fout. Kati. Bon sa bagay sa di la mesye? Monchè, zanmi, si nou fin pale, di m nou fin pale baz m al lakay. Pase m vin nan kou a m pa manje bro. Fò m lage men. Ebyen e pa vre mesye, fò n jere sa mesye dam, jere sa oh. Ebyen, mesye dam, jere sa, ebyen. M lage pye m, papa. Ebyen, m tou lage tou. Rèd, rèd, bro. Kati, ann ale non, w ap tou alze, ann ale. Yo, e bon, mache kite fi a menm. Gade, men sa sa fè a. Bon. Ayiti sèlman w ap jwenn bagay sa yo. Men dam sa toujou nan kòman kòmsa. Jezi se ou ki delivre, se ou sovè m k ape. Okenn lòt plas pa ka kache, okenn lòt non p ap delivre. Moun ki chwazi lòt direksyon, soufri peri san remisyon. Jezi se ou ki delivre m, se ou sovè m k ape kenbe. Timoun, okenn lòt plas pa ka kache nou. Okenn lòt plas pa ka kache nou. Okenn lòt non p ap delivre nou. Wi, otè a di moun ki chwazi lòt direksyon soufri peri san remisyon. M ap di nou sa jodi a. Ok, ok, pitit gason m, ou vle tande m? Sa w pa vle tande a, sa w pa vle tande a, sa w pa vle kwè a, ke ou gen pou kwè l. Ok? Paske nou jèn, nou pa konnen ki sa k genyen pi devan. Nou konn konbyen tan nou pase, men nou pa konn konbyen tan nou rete. Ofiramezi, timoun, pwofite letan. Pwofite letan. Paske li lè li tan, Jezi gen pou l vini. Li gen, li vle sove nou, li vle retire nou nan sa nou ye a. Li vle delivre nou. Pouki nou pa pran Jezi kòm sovè pèsonèl nou? Jodi a, m ka fòse nou pran Jezi, men nou pa aksepte. Men on jou, gen yon jou kanmenm nan pami tout jou yo, n ap, n ap di bon, madanm sa ki t ap ban m levanjil la, ban m panse, fòk mwen pran Jezi. Avan l twò ta pou nou. Pran Jezi timoun. Sa k di nou pa gentan pran Jezi deja? Bon, sa kapab. Baz, l ap bon Si nou pran Jezi deja. M pa ba w manti, wè m di w sa deja, si se pa t Bondye baz, m pa t konn kote m t ap ye menm. Bon, pou pawòl sa m ale tande. Zanmi, gade, m pa ba w manti. Timoun, sa nou pa vle tande a, nou gen pou nou tande l. Pitit gason m, Jezi renmen w. Manmi, m konnen sa, manmi. Mwen fè sa deja. A, moun sa, malgre m konn ap pale yo, so. Yo pa tande, m oblije ba yo vag, pase pawòl la di sa. Ou pa ka fòse moun pran pawòl lan. So, depi w di li l de twa fwa l pa aksepte, w oblije kale l vag li. Dakò pitit mwen, m kontan w konprann. Paske otè a di, Jezi, se ou ki delivre m. Se menm jan Jezi, se Jezi k ap delivre w la, Jezi k ap retire w nan tout sa w ye. Jezi ki ap defann ou nan konba, lè w nan fòs fè nwa, Letènèl ki la pou l delivre w pitit mwen, kenbe pye Bondye, kenbe sa, pa lage. Ou tande? Jezi renmen w pitit mwen. Dakò pitit gason. Ou menm ki poko gen Jezi nan lavi w, aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, jodi a menm Jezi rele w, Jezi bezwen w, Jezi rele w, vin jwenn Jezi, vin jwenn Kris la. Ou pa gen ti mennaj pou fè ti bagay sa yo menm. Ey, pa di m sa. Ann ale. Ye la. Ann ale. Mwen ou pa gen ti mennaj pou fè bagay. Woy! Ye.